Prezan jodi a pou asiste ansanm avèk konferans de près ke komite Super 8 Gala pral kapab òganize nan depatman Grandans pou la premyè fwa. E nou konnen gen anpil jèn ki ap jwe foutbòl atravè depatman. Komite a li estime ke li te trè nesesè pou te kapab òganize gwo kokennchenn aktivite sa. Dat la se pou le 22 fevriye ki ap vini la. Maten an nou prezan nan otèl Escale kote ke nou pral kapab pale avèk fanatik yo pou kapab konnen kisa ki pral kapab genyen pandan aktivite sila. Mwen se enfòmatisyen de pwofesyon. Mwen se planifikatè pou Super 8 Chez Rideau. E jodi a se yon gwo fyète, yon gwo plezi pou nou, pou nou vin la devan laprès pou nou prezante an gwo e an detay ki ansanm de objè ke nou pral gen anndan aktivite sa. E jis avan ke nou detaye gala a, nou vle pale de istorisite kisa Super 8 la ye oparavan. E Super 8 la se yon komite ke nou te kreye an 2021 kote nou te konte òganize yon chanpyona avèk diferan chanpyon ki te genyen nan komin Jeremi. E nou te òganize 3 edisyon, e nou genyen 2 zan nou pa òganize konpetisyon akoz de pwoblèm ensekirite ki genyen. E nou te jije bon avèk konpatriyòt mwen Adma, nou te di ke si nou pa ka fè òganize yon konpetisyon, n ap kanmenm pou nou fè yon bagay pou nou kenbe jèn yo nan foutbòl la. E vrèman vre, nou te vin debouche avèk sa k rele yon gala foutbòl. Nou te di ke gala sa a nou prevwa onore e kouwone dè chanpyon e dè foutbolèz nan vil la ki ap jwe bèl foutbòl. E vrèman vre, nou te vin debouche, nou konstate gen moun ki te abitye ban nou sipò deja. Sa te rive ke nou santi reyalize l avèk yon gala sa ke nou wè la. E gala sa nou, an premye lye, objektif se kisa ke l ye? Se toujou kenbe jèn yo nan foutbòl la paske nou wè ke de jou an jou foutbòl Jeremi an li ap desann, nou wè ke anpil moun Jeremi k ap fè foutbòl, yo prefere al chache jwè deyò vin jwe la, de sòt ke yo konn itilize yon tèm yo di se mèsenè teren. Nou di ke si lakay nou genyen, nou ka kenbe moun ki lakay nou yo, nou ka toujou fè yon bagay ki fè moun lakay nou prale toujou pi devan toujou. E si n ap konstate ke nou chwazi 4 chanpyona pou patisipe nan konpetisyon sa ke nou gen, nan gala sa ke n ap òganize a. Poukisa nou chwazi 4 chanpyona? Nou chwazi chanpyona Chato, nou chwazi chanpyona Jemo, nou chwazi Sent Elèn, answit nou chwazi nimewo 2. E pa kont nou gen plis chanpyona toujou. Nou chwazi 4 sa yo paske se 4 chanpyona sa yo ke moun plis gade. Se 4 chanpyona sa yo ki te la pi lontan. Objektif nou kisa l ye? Aprè gala sa ke nou te konn òganize a, nou konte ke alavni nou gen plis kote, plis chanpyona k ap patisipe nan gala sa. Se objektif sa ke komite a li genyen. Lòt bagay ankò, vizyon ke nou genyen pou lavni, nou ta vle ke tout jèn, tout antreprenè ki fè pati vil Jeremi rejwenn nou pou aktivite sa kapab pi gran. Paske si n ap gade avèk ti kal ke nou jwenn nan, avèk ti opòtinite ke nou genyen an òganize ti kal sa, m panse ke alavni sa ke nou ka jwenn nan nou kapab fè plis bagay toujou. Se sa ke m t ap di, m swete ke n ap tann tout moun dimanch 22 fevriye nan fwaye kiltirèl lan a 10 è di maten. Mèsi. Nou kapab di Chez Lido se yon òganizasyon entènasyonal ki regwoupe yon ekip pitit Grandans, pitit Grandans menm ki ladan l. Yo te estime ke an 2016, foutbòl la li te pèdi viziblite li atravè depatman akoz ke pa t gen balon, pa t genyen twofe, pa t genyen meday, kidonk nan aktivite. Chez Lido, mesye yo regwoupe yo e lakou Etazini, kote ke yo batize non sa Chez Lido. Chez Lido se sa yo ke n ap gade la, twofe ke n ap gade la yo, yo bay meday tou. A chak fwa ke w ap òganize aktivite atravè depatman, depi w kontakte Chez Lido, l ap trè difisil yo kapab pa ba ou twofe ansanm avèk meday. Nou estime ke ane a, premyè edisyon an, nou batize gala, gala Chez Lido. Mèsi. 4 chanpyona sa yo ke nou chwazi a, se 4 chanpyona ke komite an swa li genyen zye l sou li. E si tout fwa ke n ap fè yon aktivite, fò nou kapab gen zye nou sou sa ki ap fèt la, se nou ki pral remèt prim yo. Si yon chanpyona nou t al pran Dànmari, Dànmari konn bèl chanpyona. E gen Lidama, gen Kodedam ki toujou òganize bèl chanpyona nan depatman Grandans. Gen lòt kote tou ki fè chanpyona, men nou menm, komite a nou pa gen zye nou sou sa. Lè w di chanpyona Sent Elèn Cash, se youn nan pi gwo chanpyona ki gen atravè depatman. Komite a an swa li toujou al nan match la. Lè w pran HJFG, ankò yon fwa nou toujou al nan match la. AMSC se Kapwocha nou toujou konn prezan, sanzoubliye nimewo 2 ke nou menm toujou patisipe. Se pa ekskli nou ekskli tankou lòt chanpyona yo, men sou sa ke nou gen zye nou la, avèk minimòm sa ke nou gen la komite a, nou deside ke. premye edisyon an nou fè li ansanm avèk 4 chanpyona ke nou menm nou gen je sou li a, men alavni nou kapab avanse avèk lòt chanpyona yo. Pataj twofe yo e nou te ouvè yon nou te ouvè vòt e atravè rezo sosyo Facebook pou kèlke disiplin. La ke nou ap gade ke gen twofe sa, twofe sa ki va remèt ansanm avèk jwè ki pral patisipe nan 11 pandan ane a. Si n ap gade sou pye dwa, se jwè ki fè plis gòl nan 4 chanpyona ke nou gade byen. Nou pran chanpyona AJSG a, chanpyona CACH e chanpyona AMSCC ansanm avèk chanpyona Donk nou kapab di nimewo 2 a, jwè ki fè plis gòl nan chanpyona, se li menm ki fini kòm soulye dò a. Sa vle di soulye dò a li gentan gen deja paske 4 chanpyona sa yo menm li gentan tèmine. Pou twofe Gan dò a, Gan dò a li pwosede ansanm avèk vòt kapitèn, vòt nou kapab di w e antrenè, vòt medya ki asiste ansanm avèk aktivite foutbòl ki fèt atravè depatman, epi tou vòt responsab chanpyona yo ki gen aksè pou vote. Sa vle di ke gala sa ke n ap òganize a, komite a, vrèman vre se nou menm ki gen mach, se nou menm ki gen maj de manèv la ladan l. Men, pa kont, prim nou pral remèt yo, nou pral remèt soulye dò, nou pral remèt gan dò, balon dò, se pa komite an swa ki vote, se kapitèn, se antrenè, se responsab chanpyona avèk medya ki vote pou gala sa. E tout aktivite k ap fèt atravè depatman Grandans, se yon aktivite ekip li ye. Mwen menm jodi a la, m ka prezan devan laprès, m kapab di se ekip près la ki ansanm avèk mwen. Nòmalman tou, lè w ap òganize aktivite konsa, ou mèt te ekri moun nan depi pa nan zanmi ta avè w, li pa patnè w. E m kapab di depatman Grandans an swa, moun ki responsab anèks yo, yo pa eklere. Moun ki responsab anèks yo pa fè okenn ankenn swivi pou okenn moun. Depoze yon lèt nan BISAP, depoze yon lèt nan Lig Foutbòl Jeremi an, m pa kwè ke pral gen okenn swivi ki pral kapab fèt. Mwen menm, tou dabò, chanpyona e nou konn abitye òganize chanpyona foutbòl Super 8. 2 ane nou pa fè konpetisyon ankò pou ki rezon? Paske foutbòl la vin gate nan men nou jodi a la. Foutbòl la se lajan. Sa vle di ke jodi a jwè pa jwe foutbòl avèk kè, yo jwe foutbòl pou lajan. 8 ekip, Super 8, 8 ekip nou fè aktivite nou, 8 ekip. Lè n gade ke n mete enskripsyon a 5000 dola pou 50 mil dola chanpyon, dirijan foutbòl isi estime ke kòb la li menm li twò piti. Kòb la twò piti, nou menm nou deside ke nou pase etap de foutbòl la a remèt twofe ke nou ap gade la. Sa vle di ke menm komite sa a ki te konn fè aktivite foutbòl la, nou konn ekri enstans sa yo, yo pa konn reponn nou. Jodi a la, si yon fwa ke aktivite a kapab reyalize, se de patnè ke nou genyen ki pral kapab reyalize sa avèk nou. Prezante nou sware a pou ke patisipan yo kapab konnen e kèk detay, sitou sou ansanm de twofe ke n ap gen pou n bay yo, èske se sa yo sèlman, èske gen lòt distenksyon e ki ap ajoute, ki espesyalite k ap genyen. A ki lè ke aktivite ap fèt e kòman envitasyon yo ye? Ok, e sware a li ap kòmanse egzakteman a 10 è di maten, sètadi ke a 10 è n ap kòmanse. Sa, reprès la. M ap koupe pati sa pou ou. Sware a. Gala. Fwa kiltirèl la dabò, l ap fèt dimanch 22 fevriye. E pou sware sa, li ap genyen tout yon ansanm de aktivite k ap fèt ladan, remiz de twofe, e l ap genyen tou dè zansyen jwè nan vil la ki ap alonè tou. Paske majorite twofe k ap genyen pou remèt yo se de moun ki konn nan vil la ki konn jwe foutbòl k ap gen pou remèt twofe sa yo. E si w remake gen twofe ki gendwa pa la tou. Poukisa? Paske nou gen lòt twofe ke nou pral bay. Nou gen abit pou nou onore. Nou gen de lòt moun ankò kòmsi sa se sipriz ke ap gen pou nou onore pandan sware sa. E nou ap gen ankò, ap gen meyè gòl tou. Pa kont, n ap onore moun ki gen pi bèl meyè gòl nan 4 chanpyona sa yo ke n ap gen. Aktivite sa, men ansanm de distenksyon pou nou gen la. N ap gen avèk sa, kòmanse près, e n ap gen pou nou bay yon 11 de lane, 11 de lane an, n ap gen meyè gadyen ladan l, n ap gen meyè defansè, meyè mitan teren avèk atakan pou 11 de lane. Nan menm aktivite sa, n ap gen pou n remèt twofe avèk jwè ki fè pi bèl gòl pandan ane a, 2025 sa k sot pase la. N ap gen pou n remèt prim avèk meyè jèn jwè. N ap gen pou n bay prim fair play pou ane 2025 sa k sot pase a.